Pakèt, jodi a m santi m kontan pou nou la ansanm. M santi baz la ap mal vire. Mal vire, mal vire ou konnen. Jodi a m vle pran yon desizyon, fòk baz la gen lajan paske fò n byen vire. Bon sa, konn bagay yo menn, peyi lòk menn pa gen gaz menn, sa vle di ke nou vin mal a fonksyone menn, machin pa ka sikile menn. Bon, sa w di a se sa. Men machin nou sanse bloke. M di w bon sa, m gon plan m ap analize, wè sa m di w lan, men fòk lòt sòlda yo ta la pou m egzekite plan an menm. Mete plan an sou tab la menm pou m tande l. Bon, kisa l ye, bòs la? Sa vle di ou konnen fò bagay yo, e pa tout lè pou w ap reyaji an bèt an bèt menn. Ou wè sa m di w lan wi? Sa vle di, m pral mete yon sistèm ki, yon sistèm ke m se yon flannè, ke m ka ede kèlke moun nan lari an, epi m pran randevou ansanm avèk yo, epi pou n òganize bagay yo menn. Ha, ok, m eseye konprann sa w di a. Men, w a veye, m konn se bagay jènjan ou vle regle. Nenpòt erè k fè, se ou k ap wè l. Ou wè sa m vle di w la? Afè lajan pa gen jènjan ladan l non, bòs la. Paske, nan baz pa m pa gen griyen dan. Depi wè w soti, fò w antre. E nenpòt sa w jwenn vin avè l. Mwen pale w byen, sa vle di se plan m ap òganize, bòs. Degaje w jwe may ou. Se ou m ap tann la, rapid rapid. Bon, kòm lòt mesye yo poko rive nan baz. Rele nèg yo. Ou gen kontak yo deja? M ap rele lòt sòlda yo pou m ka òganize plan. Se ou m ap tann lontan. Wi, tchèk tchèk, se bon? Bon, nou bezwen w nan baz wi la, paske nou gen misyon pou ou. Avanse monchè. Ok fè rapid ke nap tann ou. One love. Gran bòs. Yo, sa genyen? Pran chèz mesye, pran chèz. Sa genyen nan baz menm? Sa k gen mesye? Poze nou bòs. Poze, n ap lite. Ba non nou ti mesye. Nou la. Jiska mentnan poze nou te poze nou la. Mesye m rete kwè ke Pakèt Djo deja di nou poukisa l rele nou vin la. M di w bòs la, Pakèt Djo rele nou se vre. Se vre l rele nou pou yon misyon, men nou poko konn ki misyon l ye. Ti mesye, Pakèt Djo ba yo misyon an bon. Ti mesye, se yon kesyon de kat sou tab. Paske peyi a pa gen gaz, nou bloke, nou pa ka jwenn machin, n ap fè bagay la yon lòt fason. Konn sa k gen la? Wè jan w ye a la? Sa vle di ke depi yon moun wè m, fò l wè gen bagay. Sa vle di ke tout sa m di, swiv mwen. Dakò? Alèz. Aprè sa, lè m tounen, m a ba w misyon an pi byen. Ebyen ok, kòm deja fin pale, m ap tann pi bon pawòl ki enpòtan pou nou an, se nan men bòs la l ap ye. Ti mesye, baz la la a nou bezwen lajan pou n fonksyone mesye. Paske fèt pral rive, m ret kwè tout moun bezwen lajan pou yo bay madanm yo, pitit yo, pou yo met frechè sou yo. Pa vre mesye? Anpil wi bòs la. Ebyen mesye, kisa l ye? Bras la se nan lari a l ye mesye, m pa bezwen di n anyen ankò. Jwe may nou nan nenpòt fason an, li mèt se pay nou jwenn vin avè l. Nou wè sa m vle di nou ti mesye, nou konprann? E sa l ye bòs la? Ok bòs la, depi w fin pale, a vos ordres. Ebyen mesye, Kòmandan. Ranpli misyon rapid, m ap tann nou mesye. Pa gen cho, nou met deyò wi bòs la. Mesye! Han! Tou ame. Mesye. Ok. Tout bagay anfòm? Kèt mesye, m ouvè bib la m pa wè anyen pou m di nou tèlman m grangou Bondye. Kisa pou n fè nan yon peyi tout bagay chè galon gaz ap vann 2500 goud nan yon peyi bon kot peyi sa prale? M gen 250 goud nan pòch mwen m pa wè kisa m pral fè avè l. Ban m rele timoun mwen yo ma ba yo kwit yon diri blanch avè l pou mwen. Kote Widnaylove? Vini m pale w pitit mwen. Gade, kot, oh. E pa sèl ou k vini. Ou bezwen vini pa? Nou toulède m bezwen wi. Pran chèz pou nou chita m pale avè nou. Enben, ok. M te pran chèz la pou nou. Yo anpil anpil papa. Mwen nan labib. Non ou konnen dèfwa fò w li labib paske se bib la k ap montre w bon chemen an wi. Ban m di nou timoun yo. Nou konnen yè m al nan jaden an m rive plan zonyon an mouri nèt wi. Oh, sa k depase? Ah, lapli gate lane sa m pa konn kijan n ap fè. Gade ban m di nou. M konnen nou grangou depi maten nou pa manje anyen. M konnen tout bagay chè nan peyi a m gen 250 goud tande. Mwen souf mwen t ap koupe la mwen. M ap ba nou depen al koute yon diri blanch pou mwen. Gade, sèl sa m konnen, piga n al kanpe nan pale a ti gason non, m grangou anpil wi. Enben pa fò nou pale a ti gason tou wi. Wi m konnen fò nou pale a ti gason men e pa lè m grangou a. Enben pa n ap vini. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann nou wi. Nou pral gad sa n ap fè. Mesye, mesye, gad sa k ap pase nan peyi. Depi madanm mwen fin mouri, se nan mizè m ye. Pa gen anyen k bon pou mwen. Ou plante ou pa ka rekòlte. Men kounye a yon ti glòs lwil ap vann 30 goud. Sa pou nou fè nan peyi sa a? Genlè pito m bon, m ap rive, ban m fon, ban m fon sot deyò a. Ban m fon sot deyò a paske demen si Dye vle m gen yon randevou avèk. Kèlkeswa tip de fi nou wè a, m ap rele li, m ap pran pretèks ke m ap koze avè l, e m ap di l ke m ka ede l, ou wè sa m di w lan wi, epi pandan m di l m ka ede l lan, m ap pran randevou ansanm avèk li pou nou kapab rezoud tout bagay. Pa gen danje non frè. Si n pase pa chimen sa a, l ap pi fasil. Pi fasil vre. Ou konnen, alèd de machin pa sikile a, nou pa ka jwenn machin. Fòk nou fonksyone nan peyi a, nou pa ka. Bèt menn. Monchè. Talè fon ti. M sezi papa. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen, bonswa. Bon nou menm, m pa, eskize m wi jan m rive sou ou a. Nou menm nou la pou n ede moun. Pa konn si n ap ka ede w. Ede moun nan ki sans w ap ede moun nan? Ebyen nou se moun ki gen anpil byen nan zòn nan. Se sa ki fè nou pa wè sa pou n fè avè w yo, nou oblije ede moun. Kòm ou di. Pwouve m. Ebyen ou konnen nou pa ka fè plis nan pale nan lari a, w ap senp ban m nimewo telefòn ou epi nou ka plis pale. Yo, ti gason, jwèt pa w ye frè. Bon, jisteman, an pasan ke mwen se pakèt zòfò kè lòm saj. Èvè mwen menm mwen se Densilove. Densilove. Jisteman, m kanpe w la, m pa kanpe w pou dòt choz. Sof ke nou gen kòm devwa pou nou ede dè jèn. Kòm ou se yon bèl timoun, nou ta renmen ou patisipe nan sa ke n ap fè a, m pa konnen si sa ap deranje w. Ok, ou pale de ede dè jèn, patisipasyon. Kisa l ye menm? Bon, nou la pou nou bay èd avèk jèn ki pa kapab. E vre? Wi. Jis pou plis enfòmasyon ke m pa gen pwoblèm, m pa konn si w ka ba nou nimewo w, epi n ap rele w demen si Dye vle. E pa gen pwoblèm, m ap ba ou l. Men. Ebyen, dakò. Mèsi. N ap pale? N ap pale, wa rele m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. M p ap rete non, men n ap pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Mezanmi, m tèlman kontan la mwen menm. Mwen manje, mwen ou konnen mwen, ya pou di kontan non, wè. Gen kidnapin nan peyi a, gen sesi nan peyi a. Mwen Jan moun yo vini an, sa t ap pale avè m yon pitit kote sa yo pa t tande sa l t ap di m. E vre, mwen m pa fin kwè a 100 pou 100 non mwen. M pa kwè moun yo konsa pitit, m pa kwè. Mwen m pa di papa m sa, kan m rive m pa di papa m, mwen pou yo premye rele w, te bay nimewo telefòn ou. M te bay li tou, men mwen m pa kwè ladan l mwen menm, m pa kwè. M delivre, m delivre. Pa m delivre. Depi dat sa ou voye timoun nan kote yo kisa yap regle nan wout la yo pa janm vini kounya la yo kanpe nan pale a zanmi e m tèlman grangou yo menm map tann vini pou fè manje banm manje. Bonswa papa bonswa bonswa. Oh nou vini timoun mwen yo bon sa nou tap fè nan wout la toujou. Wouyy ou konnen bagay la 50 dola papa fò nou chire l. Ou pa bezwen repete m 50 dola m konn se 50 dola m te baw m mande w kisa w tap fè. Non nou tap gade sa nou te ka fè nan mache a, se te nou vire. Tonnè, ou menm ou pa janm pap pale anpil. Di m non sa nou tap fè nan wout la. Nou fè sa nou kapab avèk kòb la. Ou konnen dabitid anndan kay sa se diri a pwa nou jwenn. Non, li menm, m konn sa, anyen pa sifi pou li. A papa, an palan de sa, nou gon ti pawòl pou nou di w la wi. Se vre timoun yo. Sèlman ban m yon bòn nouvèl k ap fè kè m kontan wi. Genlè gras la desann wi, men mwen menm soti la e pa pou di kontan m twò kontan non, paske ou konnen mwen menm se yon moun apa m ye. E a tout bagay ki fèt pou m gentan pou m gentan kouri asepte konsa fò m pale. Non di m kisa k fèt la menm pale m non pale pa pale a papa w. Nou al nan lari a nou pran nou wè 3 3 3 jèn 3 ti jèn gason. 3 bo gason pa 3 blan. 3 ki? 3 blan. Verite bay. Bon banm di nou tou. Banm di nou tou piga e blofe yap blofe nou non nou konnen peyi a pyeje. Papa, men se sa m di tou mwen m pa fin aksepte. Pase kidnapin gaye toupatou, piga yo wè nou bèl timoun, yo panse nou gen kòb non. Ban m ba w istwa non papa, ban m ba w, tande, tande. M wè de mesye, gen de ki gen vès, epi lòt la, li pa gen vès. M wè nou chak, li kanpe nou de a. De sa k gen vès yo wi, yo di konsa o jan yo wè nou an la, nou sanble avèk yon moun ki bagay osi n ap aksepte pou yo ede nou. Mwen m pa gentan kouri reponn. Ou pa reponn? Non. E ou menm tou pa reponn? Ou pa konnen papa, bon nou bezwen èd. Pale m sa, m konn se kot papa w pran. Nou bezwen èd, m reponn. An papa, ou aksepte? Kòman m pa aksepte a? Ede yo di y ap ede nou wi. Wi papa, mezanmi, yo di ede a, m di nan ki fason ede a, yo di konsa yo se yon bon moun yo ye, renmen ede moun. Yo mande m nimewo telefòn nan, m bay li. Gade, ou. M di pou yo rele m pa, yo pa rele m. Bon, te sipoze fè yo vin la menm wi. E vre. Antouka, m ap tann yo, gade, chita tann yo rele w. Depi yo rele w, tout bagay ap fèt. Gade, yon bagay n ap chache atè, n ap chache nan syèl la, nou jwenn li atè a pou nou pa pran l. Papa, ban m yon ti konsèy. Wi, ki konsèy w ap ban m? Peyi a pyeje. Wè moun ou wè ki pi fre nan lari a, moun ou wè ki met vès la ki pi abiye a, se li menm, se pi bon kidnapin. Gade nou menm nou, nou menm gade nou tèlman priye sa se delivrans Bondye voye pou nou. Delivrans Bondye. Delivrans Bondye. Antouka timoun yo degaje nou al fè manje banm manje. M sove. Janm dat map pase mizè nan peyi sa map bat mizè avè nou. Ale degaje nou ale vit pase m grangou. Mezanmi genlè priyè m yo resi moute devan Bondye atò. Men timoun yo jwenn moun ki ka ede yo Bondye nou delivre. M delivre. Bon. Mesye, mwen te kwè jodi a son lòt jou li ye mesye. Son jou de lamò. Nou konprann mesye? Nou konprann. E banm di w, ou konn sa ki rive la nan lè sa. Kou wè n te fè lòt jou a. Se bèl moman pou n rele medam yo, jis pou n ka òganize tout bagay nou. Paske Fè sa rapid, frè, fè sa rapid la. Yo, m ap rele l sou gwo telefòn mwen non papa. Wi alo. Wi alo, bonswa. Bonswa. Se Bency Love? Wi se byen sè, wi mwen pa kiyès non. Bon se mesye ke ou te rankontre avan yè a. Ki bò ankò? Men pakèt zo fòkè lòm saj. Ah ok pa gen pwoblèm, pa Wi bon jisteman se on chèk ke nou siyen pou ou, m pa konnen kòman ou ta fè pou n ta rankontre w pou ke m remèt ou chèk la jodi a. Yon chèk? Wi. Waw m tèlman kontan sa wap fè m kado. Wi yon chèk ke map fè map fè w kado ke m pa konn kote w ka rankontre m pou pran l. Kote m ka rankontre l? Li te soti nan mache a lòt jou a. E banm di w e wè fè yon ti desann pi ba kote w te rankontre nou an bò ti tè lib la. E pa gen pwoblèm map vin la ankò epi map pale de papa m sa paske m te gentan pale a papa m sou sa. Dakò wap wè m bò ti tè lib lan epi nap kontre. Fè tankou wap fè yon ti mache. E pa gen pwoblèm map fè sa. Dakò. Pa gen pwoblèm dakò. Misyon akonpli. Ti mesye. Pa gen zòt sou la frè. Mwen k sou wi. Wè sa? Desann mwen k bagay la monchè bòs la men. Pa bezwen pè. Ou konnen m frajil. Pa bezwen pè. Ou pa ka mouri konsa. Yo, zam sa se pou ou. Epi, mesye, atansyon wi. Ou konnen medam yo te wè figi nou, fò n ka voye. Mesye wè sa map ba ou la, li pa yon jwèt. Epi mesye, wè depi la, nou pa konnen m non. Ok. Konnen non menm. Tout nèg, n ap kache yon kote, e m ap rive m fè bagay yo. Si se toulede k vini, pran toulede. Nou pa konnen m. Menm mwen si, depi nou jwenn opòtinite, pran m tou. Trè byen. Trè byen mesye. Misyon akonpli mesye. Ok. Pa gen rans la. Baz de lamò pa konn nan jwèt mesye. Nou tande byen. Vag tout tan. Mesye mouvman li ye. Kon medam yo ap tann mwen bòs sa lage. Ap tann ou. Ke bòs sa. Mesye sa fann fwa l rele. Ala epe a monchè. Yo mèt kite epe a nan men bòs sa monchè. Monchè. Nou pè ti mesye. Bon nou mèt ale ti mesye. Gen polis nan lari a. Fòk jwe ba yo tou wi men. Yeah, nou fò. Pa gen rans bò isit. Mwen se afè lajan m ap jere. Nenpòt sa k vini an, li pa gen lajan n ap tiye l. Paske nou menm depi w pa gen kòb, se yon fwa li ye. Oh. Ou kite anndan, wi. Manje a kwit. Wi. E kote nou prale nou bèl konsa? Non papa, yo rele m. Yo rele nou? Wi, yo rele m wi. Di m non sa yo rele nou di. Yon chèk pou m al chache. Chèk nou pral chache? Wi. Gade timoun yo ale rapid anvan lòt moun gade. Ale. Cho papa. Pouse w pouse nou ale. Bon, chèk nou pa tande se chèk. Kè m pa kontan non. Kòman kè w pa kontan? Ebyen si kè w pa kontan, pa ale kite l ale pou kò li. M gason dènye fwa m antre anndan tou. Kòman dènye fwa? Papa n ap vini. Gade timoun yo m priye anpil. Sa se gras wi ki desann. Bondye pa kite sa rive. Ale M ap rapid. tou fè makèt papa. Oh Bondye m sove mezanmi dat m ap priye priyè m yo resi moute devan Bondye. Men timoun mwen yo kounya pral chaje chèk. Mesye m pral byen pase nèt. Gade bon m bliye m pa di yo e mwen pou yo pot chèk la bay al chanje non. Antouka depi yo vini m ap pran nan men yo. Pa gen pwoblèm m ap tann yo vini. Medam, apa n gentan rive? Wi, nou rive lontan, n ap tann ou. Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm wi. N anfòm byen? Wi, e a ou vin poko jodi a? Bon, ou konnen ti mesye yo Tout moun friz. Oh! Kòman sa? Fèmen bouch ou! Sa mwen di papa. Fè sa. Respè! Byen travay ti gason. Bon isi a se pou sa nou ye. Fè sa. Pa frape manzè non. Tape manzè non. Fèmen djòl ou! Kalme w! Fè sa. Debare figi yo. Epi met tèt nou atè. Tèt atè. Eske nou konn ki kote nou ye la? Hey. Nou nan baz de la mò. Gade nan je. Ou menm? M te di sa! M te di papa m sa! Fè manmzèl fèmen djòl li pou mwen. Jiska prezan. Pa sa. Chita nan bò sa. Ou konn se fi yo ye, m pa. Ou pran baz la nan men nou bò isit oubyen m pa pran? Ban m fon ti chita pou m ka tande w. M ta renmen tande w. Manmzèl di w pawòl la wi. Desoude manmzèl pou mwen. M santi manmzèl twò vivan. Fè manzè silans pou mwen. Met tèt ou atè. Tèt ou atè. E met nimewo telefòn papa w nan sa. Fè rapid non. Fann figi nou. Pandan ke nou menm n ap mache nan lari a, n ap byen vire, baz mwen menm ap mal fonksyone, pa vre? Si manzè pa ka silans, M te di sa! Lè mwen isit la, pa gen moun mouri la. Ou pa silans. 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 Mwen sa pa gen moun mouri tande. Ok, fè sa. M ap rele papa yo. M ap rele papa yo. M ap rele papa yo jis pou negosyasyon. Ou menm wi ki fè sa, ou menm wi. Fè bagay la vit non. Peyi a tou plen lapolis deja ladan yo la. La. Bon bagay. Men nou se ti jèn poukisa nap fè sa tou. Afè bagay sa nou pa konnen. Te la! Nou pa bay moun dwa pou pale bò isit la. Se sèl nou ki gen dwa. Mezanmi chèk! Alo bonswa. Chèk! Nou silans! Bon, èske ou pa rekonèt de matmwazèl? Oh! Ki rans sa? Bon, jiskaprezan yo nan plan la. Yo nan plan. Pou plis pale anpil, m ap pase w bòs la, la di w rès pawòl yo. Twòp pale anpil. De pitit ou yo la pou 6 milyon dola. Ok? E m ap fè w tande yo. Ok, m pa fè w tande. Pa gen twòp pale anpil. Sa w vle w ap fè. Ok. Nou ba yo 2 zèdtan. Oh, bòs la, poukisa tout 2 zèdtan? 24 èdtan. Bon. Paske se fi. M panse 2 zèdtan an, li sifi pou papa yo rele nou pou n negosye. Apre sa, n ap elimine tout. M sanse voye al bay. Oh mezanmi, gade pwoblèm mwen. Men m tande yo kidnape timoun yo, yo mande m 6 milyon dola ameriken, kote m pral jwenn kòb sa a? Nan al chache chèk, Bondye, men timoun mwen yo pran e chèk, kisa m pral fè pou m pran timoun mwen yo, Bondye, kote yo ye a? Gad sa k rive m, gad sa k rive m nan chache chèk, mezanmi. Bon m bat lari pou m wè kisa m pral jwenn. M ale, m al chache lavi wi. Fè bagay avèk lisifè la wi. Ou mèt pran ti tan toujou. Ok? Mèt depote zam nan tou. Ou mèt fon ti desann zam nan. Tout moun tèt atè! Menm sa tout ap di pwofesè sa pi piti a. Silans! Ou menm ki pi gran pami nou. Tèt atè. Bòs la nou pa vin jwe. Se misyon nou gen. E dapre jan m ap gade la, lè a sanse rive. Pa gen pale anpil, n ap egzekite yo. Bòs la, avan ke nou egzekite yo, e nou chak ki la m pa konnen si tout fwa ke nou ta gon dènye mo ke nou ta renmen kite pou fanmi nou si tout fwa yo ta rele, paske vi sa nou pa pral wè l ankò, nou pral viv avèk lesifè. E m panse mwen menm m sanse pa ba yo chans pou yo di anyen. Poko. Yo gen valiz nan men yo dat sa nou pa fouye l. E sa ou ladan nan, se sa ye la. Epi pa janm wè kisa k anba la non pou fèt. Oh, a pa son drapo. Gade li sa k anba la pou l wè kisa l ye. Vire l, vire l bòs sa. Mesye, kisa nou wè li la? M pa ka konprann bagay sa. Bòs la. Vire l. Li mal. Padon, prete m. Kenbe la. Ou gentan wè l, li gentan wè kisa l ye, li gentan wè kisa l ye. Linyon fè lafòs wi. Linyon fè lafòs. Eskize mesye, ban m fon ti pase pou mwen byen. Bòs la, bòs la, bòs la otan, otan bòs la. Prete m. Mesye ban mwen byen, m pa wè byen mesye. Bòs la otan. Ba l bòs la. Pa wè, nou gentan wè sa l ye, ba l wè kisa l ye. Vrèman mwen make wi, linyon fè lafòs. Sa sa vle di linyon fè lafòs mesye? Bòs la, ban m di w. Mesye fè sa rapid mesye! Ann fè silans. Lè n ap gade. Ti manmzèl m ap premye pran wi mesye. Bòs la, bòs la. Sa k pase? Èske w ka fè yon ti tande m? M ap tande w. Ban m di w. Mwen k te mennen l la. Jiskaprezan, se vre, nou ta pral detwi vi yo. Pale cho! Men avèk drapo sa a jounen jodi an, nou p ap ka detwi vi yo. Paske, se vre, drapo nou an make linyon fè lafòs. Men nou pa aplike l. Si nou te aplike linyon fè lafòs sa a jounen jodi an, se pa t la nou t ap ye. Yo se pwòp san nou. Ayisyen parèy nou, nou p ap fè sa. Ann mete Ann met tèt nou ansanm pito pou n wè si nou te ka di alba kidnapin, nou kite afè sa nan depi jodi a. Mwen m ale mwen menm. Mwen m demisyone. Ti mesye, ti medam, eskize m, m mande nou eskiz. M panse linyon fè lafòs.